Aprè, ann antre anndan, w al met bòy nan sòs pwa m nan. Kijan pou m met bòy nan sòs pwa la? Sa sa vle di, Bondye? Lè w fin manje ti vyann nan, pou antre anndan pou al fè m dous. Oh. Apa se yon abousadòl ou te ye, vwazin? Sa w gen la? Pou m antre anndan pou m al fè w dous, vwazin. M ap pase nan wout mwen byen rapid, vwazin. Ou rele m, ou fè m vin chita la. Ou pot de ti bout vyann bon mwen. Kounya ou bezwen kouche m sou de ti bout vyann ou pot bon mwen an, vwazin. Apa se yon abousadòl ou ye, vwazin? Bezwen kouche. Bon, e fanm mwen ye, m pa di w bagay sa kounya. Epi cheri m nan, bagay yo chanje, tande. Jan w wè teknoloji ap avanse a, nou menm gason n ap avanse tou, tande. De ti bout vyann ou bezwen kouche m. M te ka reziye m. Si se dènye iPhone nan, m te ka reziye m, m antre anndan m fè yon 3 minit, m voup voup voup. M pran iPhone nan, m vire m ale. Pou de ti bout vyann tou santi di, ou bezwen kouche m met sou li. Ou konn sa k pase? A vwazin, ou pa bezwen pale. Pa manyen m, pa manyen m non. Apre sa, pa manyen m, pa manyen m. Apre sa pou t al nan baz limena kola krache parèy yo. Pou te di w kouche m pou de ti bout vyann, mwen menm fanm pa fou keskit mwen fasil konsa non.